Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou bebe ki pa vle dòmi nan nwit. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, mwen ankouraje w gade l pou jouskaske l fini. Pou w prepare resèt sa, si bebe a piti, w ap pran yon fèy kowosòl. W ap melanje l avèk yon fèy bazilik. W ap bouyi yo. Lè w fin bouyi l, w ap mete yon ti kras sik ladan l. Epi si se yon bebe ki nan de twa mwa, jis ba l yon kiyè a de kiyè. Pwoblèm ou fini! Si w wè timoun nan ap plede dòmi san l pa leve, lè l fon lè, leve l, ba l manje. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. 239 410 99 39 pou majorite remèd.